Hi guys! So, videyo jodi a, mwen pral montre nou enpe bagay nou ka achte pou moun ki nan vi nou e ou pa wè sa pou achte yo pou fèt Nwèl. So, mwen pral montre nou 5 bagay pou fi, epi 5 bagay pou gason. So, ann nou kòmanse. So, n ap kòmanse avèk fi yo. Premye kado ou ka achte pou yon moun nan vi ou, si w pa wè sa pou achte yo, m ta di se yon pafen. Yo konn vann pafen yo kon, kijan yo di sa? Yon konplè, m kwè yo di. Yo konn met krèm, yo konn met savon pou benyen, epi yo met pafen an nan yon ti bwat. So, sa te ka yon bon ide pou yon kado pou yon fi. M ap montre nou sa m renmen yo pou ou ka achte. Pou wè si madanm or yon fi ki nan lavi ou renmen tou. Dezyèm kado sa ka, ou ka ekri nan chenn, nan yon chenn ou ka ekri non moun ki nan vi ou an, ou ka ekri l, epi m te fè sa, m te fè sè mwen yon sipriz pou fèt li, m te achte yon chenn ki te gen non li ladan, li te vle l depi lontan. So, sa se yon bon kado ou ka bay yon moun nan vi ou. Ou just al nan yon website, ou ka ekri l nan Google, ou ekri personalize a necklace. M ap ekri l an kreyòl pou nou ka, you know, ekri l an Google pou nou ka wè l tou. Twazyèm, se yon mont. M bliye met mont mwen, so m ap pran li kounye a pou m ka montre nou yon mont mwen renmen anpil. Men mont lan. M ta sijere yon mont. Fò w gade, fò w konnen moun nan byen pou wè si se yon moun ki renmen mete, m kwè se bijou yo di. Si se yon moun ki pa renmen mete jewelry, enben, kado sa pa t ap bon pou li. Soulye. Ou konnen yon madanm nan vi ou renmen, li renmen mete talon, li renmen mete tenis, li renmen mete sandal. Sa se 3 kalite soulye ou te ka achte pou li pou fèt Nwèl la. Kado 5, si madanm ki nan vi ou an renmen fè manje, ou ka achte sa k rele yon air fryer. M ap mete foto a la pou nou ka wè de kisa m ap pale a. Air fryer a se yon machin ki kwit manje a avèk van. Gen de moun yo renmen, yo konn itilize anba recho a pou yo fè manje, men si w itilize air fryer a, li koupe tan anpil. Like, yon manje ki, nou ka di si nou t ap fè yon somon, somon an ka pran 30 minit. But lè ou fè li nan air fryer a, li pran 15 minit. So, li bon pou yon moun ki pa gen tan pou fè manje. So, dènye kado ou te ka bay yon fi nan lavi ou, se yon valiz. Nenpòt valiz, ou te ka yon valiz ou ka pase devan ou, te ka yon valiz ou mete sou bwa ou, te ka yon valiz, mwen menm, mwen renmen valiz ou met nan do ou yo. Paske mwen menm, mwen gen anpil bagay nan valiz mwen, mwen renmen kenbe wipes, mwen renmen kenbe sanitizer, chiklèt, anpil bagay. Bous mwen, anpil bagay. So, ti valiz yo konn ap vann yo, yo twò piti pou mwen. Li renmen valiz, ou te ka achte yon valiz pou li. M ap mete enke nan valiz m t ap pale de yo a nan ekran an pou nou ka wè l. Ann nou ale nan kado pou mesye yo. Ki nan nou konnen gen defwa gason yo pa, gen de nan gason, m p ap di tout, gen de nan gason yo pa achte, kijan yo di sa, chemizèt, yo pa achte slip pou tèt yo. So, ou te ka achte l pou yo, paske ou pa ka janm gen twòp chemizèt avèk slip. Epi, gen yon bagay ou ka fè sou entènèt la, ou ka fè, kijan yo di sa, ou ka fè slip la personalize. Like, ou ka met figi w sou slip la, ou ka mete figi ou menm avèk mennaj ou sou slip la, si w gen mennaj. Dezyèm kado, m kwè se pafen yo di pou gason yo tou, but cologne yo di an anglè. So, cologne yo ka achte pou ou ka achte yon pafen pou yon gason nan vi ou. M ap montre nou enpe cologne mwen renmen pran sant yo sou yon gason. Si w gen yon mesye ki nan lavi ou, ki mennaj ou, or yon moun, you know, ke n ap pale serye, ou ka achte yon cologne pou yo, yon pafen pou yo. Se pa mwen menm sèl deyò a ki renmen pran sant mennaj yo. Lè yo, you know, vin wè ou, or, you know, n ap pral soti, epi yo mete yon pafen sou yo, ou di, kèt. Konprann? So yeah, sa ale avèk menm sa m te di pou fi yo, yon mont te ka yon bon kado pou yon gason nan vi ou. Ou konnen, lè gason yo ap abiye, yo renmen mete mont, yo renmen, you know, ap mete ti braslè or chenn nan kou yo, ou ka achte sa pou yo. Yon lòt ide, tankou m te di pou fi yo, pou yon gason nan vi ou ki renmen soulye, li renmen tenis, li renmen soulye pou l soti, lè pou al nan fèt, pou l ka mete, ou ka achte sa pou li, 'cause nan gason, yo pa, you know, yo pa wè sa, yo, m pa di yo pa gen stil, men gen nan gason, yo pa gen stil. So, you know, si w achte yon bagay pou yo, ou ka achte yon chemiz, yon pantalon avèk yon soulye pou kon yon, you know, an outfit pou yo ka mete. Oh, sa ale avèk menm sa m ta pral di a, rad. Ou ka achte rad, ou pa gen moun ki, you know, ka gen twòp rad. Moun toujou bezwen rad paske si w mete yon bagay toutan, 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 gen yon lè l ap chire. So, ou ka achte rad pou moun, gason an ki nan vi ou, sa k nan, you know, nan stil kounye a. Epi dènye kado, si w gen yon gason nan vi ou ki renmen bwè. Kounye a, pandan sezon fèt Nwèl la, anpil nan store yo vann bwat ki gen alkòl la, epi li gen de goblè or glas pou ka bwè alkòl yo. Si w gen yon gason nan vi ou ki renmen, you know, like, se pa tankou moun fou, like, ap bwè toutan, but si w gen yon gason nan vi ou ki renmen bwè, si l sot travay, pou l relax, li renmen pran yon ti vè, I don't know, bonbon kou pou l bwè. So yeah. Sa se tout ide m t ap ba nou yo pou kado. Si w pa wè pou achte yon moun nan vi ou, m swete videyo sa ta ede enpe moun ki pa konn sa pou yo te achte pou fi oubyen gason ki nan vi yo. So, pa bliye bay videyo an like e pa bliye abòne. Bye guys!